Nan zafè envestisman, Transfè Pam se youn nan konpayi nan moman la ki pi byen peye e ou plis an sekirite lè w ladan l. Ebyen se poutèt sa mwen fè videyo jodi a pou m vin montre w kijan ou kapab kreye kont ou nan Transfè Pam byen rapid. Premyèman w ap bezwen yon link envitasyon, si ou tankou ou ta bezwen pa m nan w ap jwenn li nan deskripsyon videyo a ou w ap jwenn li nan premye kòmantè a. Oubyen ou kapab ale dirèkteman sou Google, ou ekri Transfè Pam pou w ka fè sa jan m pral montre w la. Ann pase nan videyo a san n pa fè anpil pale. An premyèman ou prale nan youn nan browser ou, swa se Google oubyen Brave oubyen nenpòt sa ou itilize a w ap ekri Transfè Pam. Lè ke ou fin ekri Transfè Pam, w ap ouvè paj la. Lè ou fin ouvè paj la, w ap wè li parèt konsa ba ou. Lè l fin parèt konsa, tankou si w ap gade la n ap fon ti navige, w ap gade tout bagay yo, epi w ap wè yon kote ki make Register Now. Nan ka ou ta itilize yon link envitasyon, ou p ap bezwen klike sou Register Now, paske w ap annik klike sou link moun nan, w ap wè l tou voye w nan platfòm sa jan w wè a. Tankou w ap gad link envitasyon pa m nan la, epi kounya la, w pral ranpli tout sa ke ou wè yo mande w la, ki se non ou, epi ki se sinyati ou, ki se email ou, epi peyi w ap viv la, epi nimewo telefòn ou, epi w ap kreye yon modpas ki vrèman an sekirite. N ap pati, nou ekri non an, nou ekri prenon an. Lè w fin ekri prenon an, ou pral ekri peyi w ap viv la. Lè ke ou fin met sinyati a, w ap mete peyi w ap viv la, w ap met nimewo telefòn nan, epi w ap mete adrès email la. Pa bliye email w ap mete a fòk ou gen aksè ak email la paske yo pral voye yon kòd ba ou, se kòd sa w ap kapab genyen kòm konfimasyon pou w kapab kreye kont lan byen nòmal. W ap kreye yon username epi w ap kreye yon modpas. Ann swiv jan m ap fè nan ekran an. Jan w ap gade a la ou deja fin kreye modpas ou a, kounye a la ou pral mete kòd ou wè yo ban nou anba ki se 30 57 51. Epi lè ou fin mete li, w ap fè sign up now. Lè ke ou fin klike sou sign up now, jan nou wè flèch la fè anba, epi yo pral voye kòd la ban nou sou email nou pou nou kapab verifye kont nou byen nòmal. Ann gade jan yo ap voye l ban nou. Jan n ap gade a la, yo deja poko voye email la ban nou, n ap fè yon refresh email la. Lè nou fin refresh li, efektivman yo pral voye l ban nou byen rapid pou nou kapab pran kòd se chif la. N ap wè li email la parèt efektivman. Lè nou ouvè email la, kounye a nou pral ka pran kòd sa yo voye ban nou ki se 20 64 73. Kounye a la nou pral pran kòd sa nou pral mete nan transfè pam. Ann al mete l ansanm avè m. Lè ke ou fin mete l epi w ap annik tyeke, nan fason sa kont ou an pral tou kreye nòmalman epi konpayi a fè w kado 10 dola, yon bagay ou pat janm panse. Si w ap gade nan balans lan la, w ap wè ou gen nan balans deposit ou oubyen wallet deposit ou ki se 10 dola kote w wè flèch la fè a. Oh! Sèl transfè pam ki fè sa nan tout konpayi ki egziste nan moman an. Ebyen kounye a la sa ke ou pral fè, ou gen pou pran yon plan pou envesti. Si ou ta renmen konn kijan pou pran plan pou envesti, rete sou chanèl sa pou dezyèm pati videyo a pou m ka montre w kòman pou ka fè sa. M ap di w si w enterese ak travay la, pataje l avèk yon zanmi w, abòne ak chanèl la, nan fason dezyèm videyo ki pral lage a pou w pa pèdi okenn anyen e pou w aprann anpil bagay de transfè pa m pou w fè anpil kòb nan transfè pa m. Kanta pou mwen menm se moman pa m nan ki rive pou m ale, m ap di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.